Pou yo kapab jete gouvènman. Mesye dam, mwen di nou sa, mwen nan dènye ane manda m, an nou sispann. Vin nou kolabore ansanm pou n retire peyi a nan sa l ye. Men sèt istwa de n ap chèche jan pou n retire tèt ou pou mete pa m nan, jodi a, si pou m pale chak jou ak pèp la, m ap fè l. Pou eksplike l ba yo klèman. Kòman nou ka konprann ke moun k ap enpòte gaz nan peyi a dwe Leta 150 milyon dola? Ban mwen eksplikasyon sou sa. Pandan m ap pale avè nou jodi a la, se rapò sa m gen. Menm lè maten an, anvan m kòmanse pale ak nou la, maten an, mwen gen enfòmasyon ke minis finans lan di m, gen de moun ki kòmanse peye. Men m tou di minis lan sa, m pa bezwen moun kòmanse peye. Mwen bezwen, menm jan m tande nan radyo, gen anpil moun k ap pale anpil sou afè rezèv Bank Santral. Men se pou yo konprann tou, ke moun k ap vann gaz nan peyi a dwe Leta 150 milyon dola. M tande ke yo pa ka jwenn dola. Men, pèp la, antre mwa davril 2019 e mwa avril 2020, pandan 13 mwa, yo, tout moun te jwenn dola wi pou te achte gaz. Men jodi a, yo pa ka jwenn. Pèsonn pa ka jwenn dola. Men kon gaz la te nan men moun pou yo te fè 1 dola diferansyèl sou galon, 20 santim diferansyèl sou transpò, dola te jwenn klè. Pa janm tande plenyen. Dola te tèlman jwenn. M ap ban nou enfòmasyon paske mwen menm jodi a m di nou sa lakwa p ap vin devan pòt lakay mwen ankò. Jamè m p ap kite lakwa vin devan pòt lakay mwen. Fò m pale avè nou. Paske yo te gentan mete kwa a pou m monte sou li. Bon fò m ban nou enfòmasyon men m monte m te gentan monte sou li. Se pèp la se nou k mete m atè. Mwen desann pou m vin regle koze nou. Pandan yo pa ka jwenn dola pou achte, men lè ansyen premye minis la, nou sonje nan menm epòk manda a fèt la, manda 18 fevriye 2019 la pèp la, menm epòk manda sa a fèt la, gaz la libere. Menm epòk sa a tou, yon sèl jou, biwo monetizasyon dèd o devlopman bnbad peye mesye gaz yo 6 milya 400 milyon de goud. Yo te jwenn dola wi lè sa a, pou yo te chanje 6 milya 400 milyon goud la. Mesye banm di nou, banm pale avè nou kounya. M pa vin goumen ak pèsonn. Mwen di nou sa chak jou. M vin goumen avèk jan bagay yo te konn fèt lontan. Menm jan ou menm k ap gade m la, te rele m nan telefòn nan mwa jen, ou di m konsa prezidan, bagay yo gen 50 an depi yo t ap fèt konsa. M te di w, ou gen 50 an depi w ap vòlè. Si se konsa yo te konn fèt. Jodi a m di w, nan afè gaz la, mesye sispann. Sonje m vin di nou li piblik. Pou nou pa t di nou pa t konnen. M pran pèp la an temwen m vin di nou. Mwen vle lòd mete nan zafè gaz la. Mwen vle yon nèg ki nan biznis gaz. Paske mesye, nou pa plis ke nou, se nou 5 ki nan biznis gaz nan peyi. Nou 5 sa, se pou nou konnen, se pou nou bay leta, paske lè m achte gaz la kach, m ban nou kredi. Pèp la fò konn sa. Leta peye gaz la kach. Li vin vann nèg yo li kredi. Li ba yo yon kredi 30 jou. Men 30 jou pa ka 90 jou, 30 jou pa ka 120 jou, 30 jou pa ka 6 mwa. Mesye, 30 jou pou n konte byen se yon mwa li ye. Mentnan m mande minis finans lan, apati de jodi a n ap pale a la, se pou pran desizyon pou mesye sa yo pou yo bay yon lèt de kredi nan bank yo. Minis finans, m ap pale avè w, m kwè w konprann, m kwè w tande. Mesye yo si w ki bezwen fè komès gaz nan peyi a, y ap ba w yon lèt kredi. Paske nou menm se kach n achte gaz la. Lè 30 jou a rive, si yo pa peye w, w ap touche. Epi ou menm avèk gouvènè bank santral la, chita ak mesye yo tou. Jwenn bon jan mwayen pou lè y ap plenyen pou afè dola, pou nou, ou menm avèk yo, pou nou konnen ki bò yo te konn jwenn dola lè yo te konn achte gaz la. Lè yo te touche 6 milya 400 milyon goud la, nan ki dola yo te chanje l? Paske mesye m bouke. M pa ka kontinye goumen avèk nou konsa ankò. Les mauvaises habitudes ont la vie dure. Mwen fatige. Bay peyi yon chans. Pandan nou konnen kòb la e nan men nou li ye 150 milyon dola, epi nou gen yon lòt ajans li menm k ap pale nan radyo k ap di rezèv bank santral bese. Kot kòb la? Ann sispann. Ann met tèt nou ansanm. Se yon antreprenè m ye. Nou bliye sa. Se biznis mwen te m konn fè. Se sa k fè m konprann bagay yo byen konsa tou. Pa fè erè sa. Pa pase sou kote. Vin dwat. Vin ansanm pou n konstwi peyi a, mesye. Mwen pa gen kont a pèsonn. M tande pawòl ap pale nan radyo oubyen nan tele. Mwen pa rayi nou, sa m gen avèk nou. Okontrè, se pou n ta vin pi rich. Men fò n vin rich nan bon kondisyon. Nou pa kab vin rich tou menm jan nou sot fè pandan 13 mwa, nou fè kòb sa a, nou refize aksepte ke se de, dayè minis lan di se de benefis endi. Mwen menm kòm mwen pa gen posibilite, kòm leta, paske se sòt ki bay, se enbesil ki pa pran. Se leta ki te dakò achte nan men nou nan endis pri Caribbean Posting. Men mwen menm jodi a m di nou m pap achte nan men nou nan endis pri sa ankò, se nan endis Platts la. Dayè m pap menm achte nan men nou ankò. Li klè. Se revandè nou ye. N ap achte nan men moun ki enpòte gaz pou vin vann gaz nan peyi a. Sa vle di m kwè sa klè pou tout moun. E jodi a m pa vle pèsonn di m m nan kont ak pèsonn, m pa fache ak pèsonn. Bon regleman mesye pa gate zanmi. Nou se zanmi nou. M konn nou tout. Nou tout ki nan gaz la. Bon regleman pa gate zanmi. Nou pa pran nan kenn distraksyon pou pwoblèm gaz la pou l pa rezoud anndan peyi a. Anvan m fini, m vle pale avèk frè m, sè m yo nan opozisyon yo, pou m di yo jodi a, ouvè zye nou. Gade si ledmi pa w se pa ledmi pa m li ye tou. Ni mwen, ni ou, nou gen menm ledmi. Ni mwen menm, ni ou menm, ni pèp la, nou gen menm ledmi. Ann pa kite ledmi sa yo konvèti nou an bouwo, nou se viktim. Mwen se viktim, pèp la se viktim, ou se viktim tou. Ou menm ki nan lopozisyon. Gade depi kilè w ap fè politik, gad kisa w posede. Gen de nèg ki nan politik la k rich, sa se afè pa yo. Mwen menm mwen nan politik lan jodi a, apre 4 an prezidan, m pa wè kote pou moun fè, kote pou fè. Sa vle di jodi a, ou menm ki nan politik, gade. Gade pandan 30 an w ap fè politik, sa w posede? Mwen m p ap fè politik vre. Ou se yon viktim. Mwen se yon viktim. Pèp la se yon viktim. Vini nou met tèt nou ansanm. Nou pa ka kite moun sa yo mete yon wòch nan men w pou yo mete youn nan men m. Non, ann sispann batay. Ann sispann nan fè konplo youn sou lòt. Non. An nou vin ansanm. Menm jan lopozisyon nan Nòdwès sot bay legzanp la. M pwofite okazyon an pou m voye yon gwo kout chapo bay moun ki nan lopozisyon nan depatman Nòdwès. M konnen moun pa m yo p ap kontan non lè konsa. Sa pa di woy men prezidan ap voye moun anfas monte. Mwen m se yon demokrat. M se yon Ayisyen k renmen peyi m. Lopozisyon nan Nòdwès sot bay legzanp la. Yo pran m sou pawòl mwen. Lè m deklare ke m ap fè kanaval le 6 desanm nan Nòdwès, opozisyon an voye yon lis, li di oke nou pran prezidan sou pawòl la n ale. Kanaval la pase pa gen yon wòch ki voye, pa gen yon kout boutèy ki tire, pa gen yon bal ki tire. Jodi a men wout Nòdwès ap fèt. Jodi a men rezo elektrik ap konstwi pou soti Pòdepè pou rive Ansafolè. Kounye a pandan m ap pale ak nou la, rezo elektrik ap konstwi pou soti Lasalin pou rive nan vil Pòdepè. Santral elektrik la fini nèt. Se konekte y ap konekte tank. Se lapli y ap fè semèn sa a, yo pa mete men nan ayewopò a. Sa vle di l ap bon ni pou ou k nan opozisyon ni pou mwen. Egzanp wout chen k ap fèt, mòn chen, wout mòn chen. Ni depite k bò pouvwa, ni depite k te nan opozisyon, ni senatè k bò pouvwa, ni senatè k te nan opozisyon, l ap bon pou nou tout. Ayewopò Mòl Sen Nikola k ap konstwi, wout k ap soti Mòl Sen Nikola ki pral bòdmè Jan Rabèl, wout bòdemè k ap desann Jan Rabèl jodi a, wout Lasalin nan nou t ap plenyen jodi a m wè dlo a. M pwofite remèsye enjenyè depatmantal la, m wè ke travay w ap fè a frè, se yon travay engra, men fò w pa bliye se pa demen maten yo pral moun ap konprann li. Fò w kenbe. Se pa kouri pou kouri. Se kouraj pou gen pou kenbe pou kontinye fè sa w ap fè a. Ou pa wè mwen menm, sa k te pase m? Gen nèg ki te di, m ap pran menm sò ak Vilbrun Guillaume Sam. Jodi a m ka dòmi bò lari a. Pèp la tèlman kòmanse konprann. M rive Ansafolè avan yè, m sonje m chita sou plas Ansafolè a. Gon sekirite IRGPN ki vini k ap pouse yon moun, nèg la di, monchè gade, retire kò nou la, prezidan pa bezwen sekirite, kite chita chita la. M chita sou plas la ak moun yo, m fè nenpòt 30 minit. Nou pa regle blag nou sou plas Ansafolè a. M pale a majistra a, m pwofite salye katèl Ansafolè a, majistra a yo ki te kòmanse travay nan wout pou ale Obòy la. M konnen minis travo piblik la ap panche sou ka nou an pou l vin jwenn nou, pou nou kontinye kraze mòn sa a. Mwen menm, m mande pou l soti depi devan Ti Sentàn nan. Ou wè kot, nou wè kote beton an rive devan Ti Sentàn nan? Pou l ale jis nan Kalav Wòch la nèt, rive jis anlè. Se petèt yon 4, 5 kilomèt. Menm jan, si Mòn Chen, nou ka fè l. Mòn Chen se. M ta renmen gen de moun ki pa konn Mòn Chen an. Moun nan Pòtoprens. M ta renmen nou pran machin yon lè pou n al gade kote k Mòn Chen an, n a rann nou kont. Moun sa yo nou wè k kontan an, pou ki rezon ke yo kontan. Sa vle di, frè m yo nan opozisyon an, m pran legzanp Nòdwès la avèk nou. Pa gon kawotchou k boule. Pa gon wòch ki voye. Pa gon batay ki fèt. Se yon bon modèl. M pa konn moun ki nan opozisyon nan Nòdwès la, men m te wè lis la. Majistra, m pwofite remèsye w paske w te fè m wè lis sa a. Lis ke moun opozisyon an te di men kisa k pou fèt, men kisa k pou fèt. Se peyi sa a n vle konstwi. Nou vle yon opozisyon rezonab, yon opozisyon konstriktiv. So, ou gen wòch nan men w. Okipe, sa m di w la, ou gen dwa pa konprann li. Mwen gen dwa pa wè l jodi a. Men kwè m, menm moun ki met wòch la nan men w, e li ki mete l nan men m tou. E se li ki met wòch la nan men pèp la tou. Pou fè nou 3, nou youn goumen a lòt. Epi yo menm pou yo toujou rete la, pou y ap naje dans des eaux troublées, pou y ap fè lajan sou do nou pa milyon, epi pou gen moun k ap mouri nan grangou pa milyon. Se pou n goumen pou moun sispann fè lajan pa milyon sou do pèp sa a, pou n wè kouman pou n konstwi enfrastrikti seryez nan peyi a, pou moun sispann mouri grangou pa milyon. Famin ki gen nan peyi a, se pa moun k ap vin rezoud sa pou nou. Se lè nou kòmanse met tèt nou ansanm pou n konstwi baraj irigasyon nan tout peyi a. Se lè nou kòmanse met tèt nou ansanm pou n konstwi wout, pou n konekte zòn de pwodiksyon avèk zòn de konsomasyon yo. Se lè sa a, n a tiye grangou sa a, famin sa a. Se lè sa a n a sispann kite de moun kenbe pèp la nan vant li. N a bay pèp la diyite l pou l ka reflechi menm jan a tout moun. Paske ventre affamé n'a pas d'oreille. Menm jan m pran desizyon pou m konstwi Maryon, apre 91 an, dènye fwa te gen desizyon ki te pran pou te konstwi yon baraj irigasyon nan peyi a, se sou, ki gen rezèvwa sou li pou byen presize, se sou lokipasyon amerikèn an 1930. Tout lòt baraj ki konstwi apre 1930 yo, yo pa gen rezèvwa. Al verifye. Baraj ki konstwi sou flèv Atibonit, m vle pale baraj Kano. Baraj ke Sténio Vincent konstwi sou rivyè Vèrèt. Baraj ki konstwi nan rivyè Lakil nan Disis. Baraj Latanri ke m ap rekonstwi la kounye a. Yo pa gen rezèvwa sou yo. Yonn. Pa gen rezèvwa sou yo. Sa fè dezyèm fwa depi nou endepandan, gon baraj ki konstwi ak rezèvwa sou li. Yonn te kòmanse an 1930, sou lokipasyon amerikèn, sa gen 91 an, se baraj Pelig. Dezyèm nan kòmanse konstwi sou gouvènman pa w la, pouvwa ke w ban mwen an, an 2018, n ap inogire l an 2021. Jodi a, Bondye fè lapli a kòmanse tonbe, rezèvwa a kòmanse plen dlo. Moun malfeti k ap gade m yo, k ap tande m la, kote dlo k te konn inonde nou an? Kote l? Kòmanse pale. Fò nou kòmanse pale sou rezo sosyo pou nou kòmanse di sa. Rivyè Maryon ki te konn inonde nou, ki te konn kraze jaden nou yo, kote l? Nou sere l pou ou. Pou lè sechrès la rive, pou n lage l pou ou, pou l al wouze jaden w. Men se sa n bezwen. Frè m, sè m nan opozisyon yo. An nou goumen kont ensekirite ansanm. An nou met tèt nou ansanm pou n jwenn bon jan mannyè, bon jan antant pou konstitisyon ke pèp la mande a pou nou fè l ansanm. Eleksyon yo pou nou fè yo ansanm. An nou met tèt nou ansanm pou nou etone lemond. Nou te etone lemond an 1803 a Vètyè. Men se tèt nou nou te met ansanm a Lakayè le 18 me 1803. Se sa k te fè nou te fè 18 novanm 1803. Jodi a, li pa twò ta. An nou etone lemond. Gon moun ki sou pouvwa nan peyi a, ki pa gen kè, ki gen kont a pèsonn. Frè m, sè m nan opozisyon an, kèlkeswa sa nou tande nou di sou mwen nan radyo, je vous aime tous. Je vous adore. M pa gen yonn nan nou m rayi. Sa pa janm rive m. Paske m konnen peyi a, li bezwen m, li bezwen nou tout. Paske pil bandi sa yo k ap tiye polisye yo, se pou m dakò ke nou gen yon pa de responsabilite ladan l. Paske n ap goumen yonn kont lòt. Men si n te met tèt nou ansanm, nou t ap met tout vakabon nan peyi a an dewout. Pa bliye vakabon yo anpil. Gen vakabon k ap alimante moun ak lajan yo, se vakabon yo ye. Gen vakabon ki abiye, k ap mete moun nan machin vit, bandi nan machin vit tente, se vakabon yo ye. Gen vakabon k achte zam ak bal nan peyi etranje pou voye isit, se vakabon yo ye. Epi plis ti vakabon k ap tire yo, vakabon ak sapat yo. E, m ap di nou sa, yo menm tou, ki nan sitiyasyon sa a, jodi a yo an kontravansyon ak lalwa, se de viktim yo ye. Men yo an kontravansyon ak lalwa, paske yo tiye polisye, paske yo boule machin polisye, paske yo kidnape moun. Fò lalwa ba yo yon repons pwopòsyonèl a sa yo fè a. Men pa bliye, se viktim yo ye. Ann pa bat nan dizan, nan kenzan pou n pa gen moun sa yo ankò. Nan yo, nou pa konn konbyen nan yo ki te ka rive doktè, enjenyè, agwonòm, sa yo vle. Se yon peyi ke nou konstwi jan li ye a, paske gen moun ki pa gen kouraj. Gen twòp moun ki pa gen kouraj nan peyi a. Ou menm ki kache reveye w, sot nan twou kote w ye a. Sispann voye ti mesaj konpliman ban mwen. E pa yo m bezwen kounye a. Vin pale tou. Vin di sa k fè w mal la. Tou manti al pa fon. Eske mete kouran nan peyi se yon bagay ki ka mal, ki fè ke EDH sibi 5 atak nan 5 mwa? Eske konstwi wout nan peyi se yon bagay ki pa bon? Eske konstwi baraj irigasyon nan peyi se yon bagay ki pa bon? Eske Ponpe dlo avèk solèy se yon bagay ki pa bon? Konstwi lekòl nan peyi se yon bagay ki pa bon? Èske mande m mande nou pou nou tout chita ansanm pou nou wè si n a soti peyi a nan sa l ye, èske sa pa bon? Majorite silansyez la reveye w. E mesye yo nan Vilaj de Dye yo m ap di nou sa pou m fini. Ranje kò nou. N ap rive sou nou. Si m gon konsèy m ka ban nou, chèche yon jan. Mete ba lèzam. Paske kèlkeswa jan n ap rive sou nou. Paske peyi a gon prezidan k pa janm pè. E ki pa lach. E ki gen anpil kouraj. Lapolis, lame Dayiti, konnen m dèyè nou. M konnen gen reyinyon k ap fèt aktyèlman. Gen estrateji k ap mete. Vakabon pa ka mete nou an dewout. Pa gen dwa gon mèt kare nan peyi a ki se yon zòn de non dwa. Kote leta pa ka antre la. Sa vle di mesye m di nou sa. A tout sa n ap fè la nou pèdi deja. Nou gentan pèdi. Se sou woulib nou ye. Mèsi anpil. Lapolis ki ap goumen avèk mèg mwayen ke yo genyen pou mete popilasyon an an sekirite, pou libere popilasyon an anba grif pwoblèm bandi. E malerezman nou gen frè nou, polisye, ti frè nou ki tonbe nan operasyon sa yo. M pwofite okazyon an pou m di paran viktim yo, manman yo, papa yo, madanm yo, kouzen yo, kouzin yo, ke kote m chita la a, mwen santi doulè a menm jan avèk yo. Paske se pa sa ke m te swete pou yon peyi, eritaj ke m t ap jere jodi a, se yon eritaj bandi. 35 an aprè, peyi a antre nan yon è demokratik. Se yon pwodiksyon de bandi. Se yonn nan pi gwo pwodiksyon ke zòn metwopolitèn nan bay. E poutan, sa pa ka rete konsa. Paske nou pa ka chak jou pou n ap kriye polisye nou yo. Menm jan m sonje mwa dènye a, nou t ap kriye Patrick, polisye swat sa a ki te tonbe anba bal asasen de bandi nan mitan Pòtoprens. Kounye a pou nou genyen ankò nan menm sitiyasyon de polisye ki tonbe anba zak briganday bandi e bandi sa yo se pa polisye yo kont sèlman se de bandi ki kont pèp la se de bandi k ap travay pou anpeche ke popilasyon an li viv nan serenite nan sekirite. Se nan zafè kidnaping ke lapolis ap travay depi tan prèske 2 semèn. Jan mwen te mande, m sonje premye minis lan, m te ba l enstriksyon pou l te kapab pran de mezi sevè pou te vini o sekou de popilasyon an ki t ap rele anmwe pou zafè kidnaping nan. Jodi a, frè nou, polisye yo, yo tonbe sou lè chan de batay. Se 2 ewo k tonbe la. M pwofite okazyon an pou m voye senpati m bay plis pase 14 mil polisye k nan lapolis la, fanmi yo, pou m voye senpati mwen bay DG polis la, tout wo kòmandman an, responsab swat la, responsab BOID la, paske m konnen ke se yon fanmi nou ye, se pa, nou pa anpil, lè nou ap travay nou youn nou konn lòt, sa vle di lè youn nan nou kite lòt brital konsa, mwen konn kisa sa fè nou. E m pwofite okazyon sa tou pou m mande premye minis lan. Mwen konnen gen bidjè rektifikatif ki gen pou fèt nan peyi a. Paske se pa posib yon polisye mouri epi fanmi li, apre 2 mwa yo peye l 2 chèk epi apre sa polisye a yo abandone l. Mwen mande jodi a, apati de bidjè rektifikatif ki pral fèt la la, fòk gon priz an chaj total ki fèt e se pou l nan bidjè nasyonal la pou tout paran pou viktim yo. Sa lè m di paran yo, m vle pale de pitit yo. Paske lè yon moun li mouri li kite yon timoun. Epi w gade wè timoun sa a manman an pa ka peye lekòl pou li. Manman an pa ka fè edikasyon l. Lè mwa kay rive pou peye, l pa ka peye l. Ti aktivite l t ap fè, l pa kapab travay apati de yo. Mwen panse ke jan m te di ke polis lan se yon metye de la patri, e se yon metye engra. Se yon metye kote ou menm ki polisye, ki deplwaye atravè 10 depatman peyi a, kèlkeswa kote ou ye, se pou toujou konnen ke o pli wo nivo de leta nou menm, nou kwè ke lapolis lan se yon fòs ki merite akonpayman nou. Se pou sa tou m pwofite okazyon an pou m mande tout leta, sa vle di kèlkeswa, jan m te di l nan konsèy dè minis mèkredi swa la, se pou tout leta gonfle ponyèt yo dèyè do lapolis la. Paske nou pa ka kouri pou bandi. Nou pa ka kite peyi a bay bandi. Paske bandi a gen zam ilegal nan men l. Li te mèt te jan l te ye, n ap touse ponyèt nou, nou mete fòs, nou mete estrateji pou nou mete bandi yo hors d'état de nuire. E jodi a sa k ap pase nan peyi a? Ke w te nan pouvwa, ke w te nan opozisyon, fò nou tout nou met tèt nou ansanm pou nou goumen kont fleyo sa k rele ensekirite a. M panse ke jodi a, nan non pèp ayisyen an, se trèv sa m vin mande a tout moun, kèlkeswa nan bò kote w te ye, an nou fè yonn pou nou konbat ensekirite nan peyi a. Paske, jodi a, ou nan politik, ou nan opozisyon. Ou gen dwa pa konprann si demen se ou k pral sou pouvwa. Men se konsa, politik se pliralis. Jodi a se mwen menm, se ekip pa m ki la, demen se ekip pa w k ap la. Fò nou tout met ansanm, fòs moral yo, fòs espirityèl yo, tout sosyete a, tout moun, lajenès, fanm yo, peyizan yo, dyaspora a, tout moun ansanm pou nou goumen kont fleyo sa a ki rele ensekirite a. Mwen menm, m ap di chak grenn polisye k ap gade m, k ap tande m la, mwen dèyè nou. E tout sa pou n fè ki pou pèmèt ke polis la, li an kapasite avèk bon jan akonpayman, bon jan soutyen n ap ba li, pou n pa fè bak devan batay sa a. Paske sa, mwen di l, pouvwa ke ou ban mwen an, pèp la, polisye yo k ap tande m la, gen nan nou ki te vote m. M ap di nou sa. Mwen pa yon prezidan ki nan fè dezòd. Se lòd e se ladan m kwè. Dayè, sonje sa m te di depi nan kanpay mwen. M te di la stabilité politique est le premier des biens publics. Jodi a m ap di nou ke sa k pase Vilaj de Dye a li revòltan. E m pwofite okazyon an tou pou m voye nouvèl bay tout moun ki se metye sa yo chwazi. Se pa yon metye ki gen yon gwo karyè long ladan l. Karyè metye sa a kout anpil. Paske mwen kwè ke jodi a, fòk tout moun konprann sa. Lè nen pran kou, zye kouri dlo. Jodi a, polisye sa yo, ki te leve maten an, ki te mete fizi yo nan do yo, ki t al ki ta pral defann ou, ki ta pral defann ou menm sitwayen ke mesye sa yo pran an otaj nan ensekirite ki blayi nan peyi a, konbyen mesye sa yo ye? Ki fòmasyon yo ye? Pou nou menm, jodi a, tout sitwayen, tout Ayisyen, nou pa ka fè yonn pou nou mete lapè nan peyi a. Lapè sa a, pa bliye, li endispansab. Li endispansab pou nou kapab mete peyi sa a sou wout chanjman ak devlopman tout bon vre a. Pa egzanp, mwen menm tout sa m ap fè atravè peyi a, anpil moun kòmanse wè yo, men yo p ap ka pote fwi yo si se nan lagè, si se nan hingang, si se nan batay, si se nan ensekirite ke peyi an toujou rete. Mwen kwè ke jodi an, moman an rive pou nou chak konprann ankò, m vle di nou, lè nen pran kou, zye kouri dlo. Se zafè pa nou tout. Sèt istwa zafè kodenn pa zafè poul, zafè kochon pa zafè kabrit. Non. Jodi a se kòz pa w ou menm ki nan pouvwa, se kòz pa w ou menm ki nan opozisyon, se kòz pa w ou menm ki nan legliz, se kòz pa w ou menm ki nan sektè prive, ou menm ki nan sosyete sivil, pou nou met tèt nou ansanm, pou nou kanpe dèyè do polis la, pou nou fè yonn, yon sèl, pou nou eradike pwoblèm ensekirite ke peyi a ap konnen jodi a. M mande tout moun, tout sitwayen, tout ayisyen nan peyi a pou nou kenbe kalm nou avèk serenite nou. Paske pi bon fason nou ka jwenn lapè, se lè nou konprann nou ka met tèt nou ansanm. Evite moun k ap vin mete yon wòch nan men w, yon wòch nan men m pou nou yonn nou goumen a lòt. Moman sa li revolu. Moman pou nou yonn goumen a lòt la, moman sa pase. Jodi a se yon moman pou nou reflechi, pou nou di, kouman fè peyi nou an rive la? Kote de moun, de jèn, mwen di poko gen 30 an, ki erije tèt yo an de gwoup radikal ki konprann se yo ki gen monopòl sou lavi moun. Se yo ki gen monopòl sou libète moun. Koumanse reflechi, met tèt nou ansanm. Kouman peyi a rive la? Mwen gen 4 an, yon mwa e kèlke jou sou pouvwa. Pa bliye, depi lè m antre, ki sitiyasyon ke n ap konnen nan peyi a. Jodi a, m kwè moman an rive pou mwen menm, mwen òganize eleksyon pou moun k ap vini pou y ale. Lè m di òganize eleksyon, mwen kreye kondisyon. Paske eleksyon, moun ki pral òganize l, pa bliye, se konsèy elektoral, se tout ekip teknik. Mwen menm, mwen la kòm prezidan ki se garan de la bonne marche des institutions pou kreye kondisyon pou bon jan eleksyon fèt nan peyi a. Men pou sa fèt, ou menm k ap gade m la, ki nan politik menm jan ak mwen, ou menm ki aspire a vin dirije peyi a, kisa n ap fè ansanm kounye a? Kisa n ap di ansanm? Pou nou kapab mete peyi a sou yon lòt wout. M pwofite okazyon an pou ankò m pale avèk frè m, sè m yo, jan m toujou di l, ki ap fè politik nan peyi a. Pou m di yo fè yon ti gade dèyè. Gade pandan 35 dènye ane yo. Gen prèske yon ventèn prezidan ki pase. Gade konben nan yo ki pase nan eleksyon. Bon, gen nan yo ki monte nan eleksyon, apre sa, yo pran koudeta. M sonje eleksyon prezidan Maniga, sa fè yonn. Premyè eleksyon prezidan Aristide, sa fè de. Premyè eleksyon prezidan René Préval, sa fè twa. Dezyèm eleksyon prezidan Aristide, sa fè kat. Dezyèm eleksyon prezidan Préval, sa fè 5. Eleksyon prezidan Martelly fè 6. Eleksyon prezidan Jovenel fè 7. Nan 19 prezidan k pase, gen 7 ki monte nan eleksyon sèlman. Sa vle di nou dakò avèk mwen, nou pa nan demokrasi. Demokrasi se lè nou bay popilasyon an posibilite pou l di mo l. Pou l di ki moun li vle k pou dirije l. Sa vle di menm mwayèn nou nou pa fè. Nan 19 prezidan se 7 k al nan eleksyon. Gen 12 ki pa al nan eleksyon. Sa vle di ki pran pouvwa nan ti pas kout. M mande nou reflechi jodi a pou nou konprann ke sa k ap pase la a jodi a an matyè densekirite a, li pa senp. Paske gen 2 gwo flewo chak tan enstabilite politik vle kreye nan peyi a ki toujou parèt. Yonn ki rele ensekirite, lòt la rele lavi chè. Se yo m ap tande, mwen se pou sa m di nou, je suis un enfant de la crise. 1986, mwen sonje, gwo manifestasyon dechoukaj. Moun lakay mwen mete m nan machin, yo voye m Pòdpe. Men, se menm vokabilè sa m tande depi lè sa pou rive jodi, jiskaske jodi a e mwen ki nan tèt peyi a. Ensekirite, lavi chè. Lè se pa ensekirite a ki pote tout boulvès yo, se lavi chè a k parèt. E tou de, se de pwodiksyon imèn. Sa vle di se pa katastwòf natirèl yo ye. Se pa tranbleman de tè, se pa siklòn, se pa inondasyon. Se de pwodiksyon, se de imèn, sa vle di se de katastwòf ke nou pwodui nou menm. Peyi lòk, kiyès ki te pwodui l? Moun, nou menm. Jodi a, sa k pase a la, kiyès ki pwodui l? Polisye mouri, blende boule. Kiyès ki pwodui l? Moun. Moun sa yo k ap tire kout fizi ak lapolis la, kilès yo ye? M kwè nou wè yo. De moun k ak sapat nan pye yo, k avèk yon ti zèl mayo sou yo. Chak grenn katouch sa yo ap vann 2, 3 dola, 4 dola. Tande konbyen katouch yo tire. Pèp la ouvè zye nou. Mwen vle jodi a, nou pran ti chèz ba nou pou nou tande, pou nou konprann avèk mwen sa k ap pase la. Lapolis ap tire kout fizi avèk mesye sa yo la depi petèt 2 ou 3 jou. Konbyen bal ki tire pandan 2 ou 3 jou? Konbyen kòb bal yo koute? Fizi k ap tire bal yo, konbyen yo koute? Se pou sa m pran desizyon mwen mande premye minis lan. E l pran l, mwen wè li te anonse l. Pou ke zafè kontenè efè pèsonèl, nou fouye yo sistematikman. Menm jan m wè gwo rezilta ki gentan bay yè, mwen wè ke gen yon sèl kontenè, wi, tande byen mezanmi. Ladwàn jwenn 7800 katouch, 2 fizi daso avèk yon lòt zam. Ann fè yon ti egzèsis. Ayiti resevwa 400 kontenè efè pèsonèl pa mwa. Ou ta pran mwatye sèlman nan yo k ap pote zam ak minisyon nan peyi a. Sa ta fè w prèske 400 fizi. E sa ta fè w lè w pran 7800 katouch, ou miltipliye l pa 200. Sa ba w plis pase 140 000 katouch. Sa vle di sa a o gran mo, lè gran remèd. Se pou sa desizyon premye minis lan pran sou enstriksyon pa mwen, mwen twouve l kòrèk, men nou prale pi lwen. Paske nou panse moun k ap bay kès sa yo m wè ki rive nan kontenè sa a Okap, moun sa yo gon adrès. Se pa sou Mas yo rete, ni nan lalin. Se de moun ki bay machandiz sa yo nan kontenè efè pèsonèl sa yo, yo gon yon idantifikasyon, yo gon nimewo telefòn. M ap di nou menm ki rete nan peyi etranje k ap fè jan de briganday sa yo, n ap al rive sou nou. E n ap rive sou nou fò. Trè fò. Paske pa bliye nou menm an premye, sa n ap fè a se yon asosyasyon de malfetè ke nou ye. Sa vle di lè nou pran bal ak zam, nou voye nan peyi a, kèlkeswa fason an, se yon asosyasyon malfetè ke nou ladan l. Se pou sa n ap travay pou gen bon jan kolaborasyon ki genyen ant otorite ayisyèn yo e otorite amerikèn yo pou nou pote yon solisyon avèk bagay sa a. Paske lè katouch rantre isit, tout moun wè sa yo fè. Se pa nan bon fizi y al tire. Katouch ki tire nan bon fizi, se katouch ki tire nan fizi lapolis ak lame k ap bay sekirite. Men depi katouch se nan fizi bandi ou tire, se nan fizi k ap tiye moun. Sa vle di se nan move fizi y al tire. Desizyon yo n ap kontinye pran yo. Men sa m vle di popilasyon lè m di nou pou nou ouvè zye nou. Lè bandi sa yo jwenn kantite katouch sa yo, kounye a se lòt pati sa ki pi enpòtan. Se sou sa n ap travay. Nou wè gen de moun yo kòmanse entèpele. Gen de moun tou ki ap chèche kite peyi a, ki te nan dezòd sa yo. Dezòd.